gade emisyon sa. Pou moun k ap gade nou pou la premyè fwa, nou se Adliza. E emisyon an se Adliza Show. Si w pako abòne avèk chanèl YouTube lan, nou envite w fè sa. E si w deja fè sa, li enpòtan pou fè zanmi w, fanmi w, antouraj ou abòne avèk chanèl YouTube la. Jodi a, Adliza retounen lakay ou ankò avèk yon trè trè bèl sijè, men nou pral gen yon envite avèk nou sou plato a. Toutalè n ap genyen pou nou dekouvri envite sa. E sijè nou pral genyen pou nou debat, nou pral fè yon ti pale ansanm de movèz alèn, nou pral konnen ansanm kisa li ye, èske li ka trete e ki repèkisyon sa ka genyen nan vi yon koup. Alò rete branche, n ap tounen talè. Jan nou te anonse toutalè an, nou gen yon envite ansanm avèk nou e envite a sou plato a ansanm avèk nou. Bonswa doktè. Bonswa, bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo a. Non pa mwen se Doktè Leroy. Maten an ansanm, nou pral pale de alitoz, ki se non syantifik, tèm syantifik movèz alèn. Èske li ka trete? Kisa ki bay li? Ki repèkisyon sa ka genyen sou yon koup? Se sa nou pral pale. N ap pran yon poz, jan doktè a di a, n ap tounen talè. Ok Doktè Leroy, kesyon nou pou ou, èske w ka fè yon ti pale nou an gwo de maladi alitoz oubyen si m ka di movèz alèn? Alitoz ki se tèm syantifik movèz alèn nan, se lè yon moun lòske li ouvri bouch li, li bay yon odè ki nozeabon. Odè sa a, li pafwa deranje moun, li deranje antouraj ou e li konn menm mete moun ki genyen l lan tou malalèz. Donk se an gwo se sa ki alitoz la. Donk kijan l manifeste, èske maladi sa tou li gen trètman? Wi, se yon maladi ki gen tretman. Men pou trete alitoz la, pou trete movèz alèn nan, fòk ou konn etyoloji a. E lòske n ap pale de etyoloji a, sa vle di ke fòk ou konn koz la. Gen plizyè paramèt ki ka antre an kesyon avan ke ou trete alitoz la. Paske alitoz la, li pa sèlman konsène bouch, li ka konsène tout òganism nan. Pa egzanp, ou gen dwa ale kay dantis ou, movèz alèn ou prezante a, dantis la gen dwa di, a, ou dyabetik. Ou gen dwa prezante yon movèz alèn epi dantis la di, a, sa se yon ensifizans renal, ou sipoze wè yon entènis. E pafwa tou movèz alèn nan tou li gen dwa wè l, li di donk fòk ou wè yon ORL. Mentnan, an deyò de sa yo, m ta ka di ki ekstraoral, gen lòt kòmsi ki konsène bouch la. Pa egzanp, yon moun kòmsi ki gen yon sechrès bikal, sa vle di ke gen moun yo genyen bouch sèch, saliv yo pa sekrete anpil. Donk moun sa yo, otomatikman ke yo ouvri bouch yo, donk lè kòmsi ki sòti a, li pa santi bon. Sa se movèz alèn. Mentnan fò moun yo pa konfonn ke lè yon moun ou dòmi, ou leve nan maten, donk se nòmal pou bouch la ba w movèz odè. Paske lè w dòmi, fli salivè la, li diminye. Saliv la, li jwe yon pakèt wòl nan anpeche movèz alèn. Donk, otomatikman ke w dòmi, fli salivè la, li diminye, bouch la vin yon ti jan sèch. Lòske w ouvè bouch ou pou pale, donk, movèz odè la, li sòti. Sa, movèz alèn sa, li akseptab. Yon lòt movèz alèn tou, sa ka rive w poko manje depi maten. Bouch ou fèmen, ou poko manje, ou poko goute anyen. Donk, lè w pral resi ouvè bouch ou a, gon w sant, gon w odè ki sòti. Mentnan, odè ki sòti sa, se toujou movèz alèn. Men movèz alèn sa, li pa yon pwoblèm. Movèz alèn ki pwoblèm nan, se movèz alèn kit moun nan bwose, kit moun nan manje, kit moun nan dòmi, kit moun nan leve, sant lan li la, sant lan li pèsiste. Donk, se sa ki movèz alèn nan. E se movèz alèn sa n ap pale. Li ka trete. Men jan m di nou an, pou l trete, fòk ou konn orijin li. Ok. Men èske maladi sa a kòmsi li jenetik? Non, li pa jenetik. Paske la plupart du temps, maladi sa a se li lye avèk ijyèn biko-dantè. Donk se yon mank dijyèn ki konn fè ke moun nan li genyen movèz alèn nan. An deyò kòmsi de e koz ijyenik yo, donk gen lòt kòmsi petèt m te ka mete a 10% ki ka koze movèz alèn nan. Pa egzanp, ou gen dwa kòmsi ap itilize, ou gen dwa sou chimyoterapi. E pandan w sou chimyoterapi a, medikaman ke yo ba ou a, li pwovoke yon sechrès bikal. Gen moun ki natirèlman saliv yo, glann salivè yo pa sekrete kantite saliv yo dwe sekrete a. Donk moun sa yo tou, y ap toujou gon bouch sèch. Pwoblèm. E la, lè w jwenn ansanm avèk tip de moun sa yo, ou sipoze di moun yo pou yo manje, pou yo mache yon chewing gum. 10 a 15 minit. Men chewing gum sa, li dwe san sik. Pou li mastike li, pou ka stimile gland salivè yo, pou gland salivè yo ka sekrete saliv an kantite nòmal. Ok, men doktè, èske movèz alèn nan kapab gache vi amourez yon moun? Tankou de moun ki renmen, èske ou panse ke sa ka fè yo kite? Bien sûr, pa bliye ke movèz alèn nan, ou genyen l, e moun pral konnen w genyen l, se lè w ouvè bouch ou w ap pale ansanm avèk moun. Ò, de moun ki renmen se de moun ki aple pou yo pale tout tan, e se de moun tou ki aple pou yo anbrase tout tan. Donk, otomatikman ke ou genyen yon movèz alèn, l ap gache relasyon an. Paske se pa tout tan ke patenè w la kòmsi li pral ka aksepte pou li viv ansanm avèk li, pou se pa yon bagay ki santi bon. Donk petèt yon fwa li gen dwa pran l, men kòmsi yon bagay kòmsi pou l ap pran l tout tan ansanm avèk ou, li pa posib. Mentnan moun yo vin devlope yon konplèks, e se konplèks sa tou ki bay, ki poze yon pakèt pwoblèm. Gen moun kòmsi trè souvan moun ki gen alitoz yo, yo konn pa konsyan ke yo gen pwoblèm nan. Si se pa yon moun nan antouraj ou ki pou di w li. Donk n ap dakò ke nou piti, n ap grandi, yo di nou konsa ke depi w di yon moun bouch li gen movèz odè, w ap gen movèz odè, bouch ou ap gen movèz odè tou. E yo konn menm di w konsa ke di yon moun bouch li pa santi bon, se yon pwoblèm li ye. Yo di se yon mank de respè. Donk sa vin fè ke nou grandi nan lide ke nou p ap janm oze pou n di moun nan bouch li gon movèz odè. Pandansetan, si w te di moun nan sa, moun nan te gen dwa kouri vit konsilte yon dantis epi pou li jere pwoblèm nan. Se pa yon sijè pou w ka abòde fasil. Mentnan, gen de moun k ap poze tèt yo kesyon ki di, bon, e si toutfwa ou genyen l, antouraj ou pa vle di w li, gen de tès ke w ka fè pou gade efektivman èske ou gen movèz alèn nan. Talè, eskize wi, sa vle di si moun nan genyen l, l ap difisil pou l konnen ke l genyen l, donk se yon moun ki pou di l. Trè souvan, trè souvan li difisil pou l konnen l. Li difisil pou konnen jiskaske yon moun di w sa epi w di bon, yon moun di w sa yon fwa, de fwa, twa fwa, donk pa gen asòti de la. Donk sant lan pa deranje moun nan li menm? Non, li pa deranje moun nan. Li pa deranje moun nan piske moun nan mete l deyò, donk se moun ki anfas li a, moun ki akote l la. Ok, ok, ok. Wi, doktè, men kisa ki bay li menm? An depi kòmsi de yon maladi sistemik, jan m t ap di w la, de koz ki ekstra-oral yo, pa egzanp yon moun ki dyabetik, donk moun nan gen dwa ouvè bouch li epi w pran yon gou setòn, kò setonik yo. Moun nan tou si se yon ensifizans renal, donk moun nan ou ka pran pa egzanp yon lòt odè. Mentnan pou moun ki gen pwoblèm estoma yo, gon sa yo rele refli gastwo-ezofajyen, kontni estoma, pa bliye estoma li asid, lòske kòmsi kontni estoma gen tandans a remonte nan ezofaj la pou l tonbe nan farenks lan, pou l pran bouch la, donk si sa plede fèt, ou konprann, de manyè repetitif, donk sa vin fè ke moun nan vin gen yon alitoz ki pèsiste nan bouch li. E sa rive souvan. Mentnan, alitoz sa a, pou li kanpe, pou li stope, fòk ke moun ki dyabetik la, moun ki fè sik la, li pran medikaman l, fò dyabèt la kontwole. Moun ki fè ensifizans renal la, fò l ale kay entènis li pou li pran medikaman. E si sa gen rapò ansanm avèk sinis moun nan, donk fò moun nan al wè yon ORL pou ORL la mete l sou tretman pou sa bagay. Mentnan, pou sa ki gen rapò ansanm avèk dantis la nan li menm, lòske kòmsi alitoz la se nan bouch pa moun nan li sòti, gen plizyè koz. Premyèman, gen sa ke nou rele yon mank dijyèn nan, gen sa ke nou rele sechrès bikal la. Donk, an nou rete sou mank dijyèn nan. Mank dijyèn nan se kisa ke li ye? Yon moun kòmsi ki pa bwose bouch li regilyèman. Gen anpil moun ki pa konn sa. Ou gen dwa bwose dan w menm 3 fwa pa jou epi w gen yon alitoz. Moun yo konn trè souvan yo neglije lang lan. Ò lang lan, se li menm ki an majè pati responsab de alitoz la. E se sa ki fè ke akote de yon bwòs a dan yon moun genyen, ou sipoze genyen yon lòt ti enstriman ke yo rele grat lang pou pase sou lang ou, mete lang ou deyò, epi pou ou kapab bay li. Paske gen anpil bakteri, bakteri ki responsab movèz alèn yo, se sou lang nan sitou yo repoze. Donk, si ou pa gen yon grat lang pou ap netwaye lang ou, movèz alèn nan l ap toujou la, menm si ou ta bwose dan w. Donk, gen dan yo, epi gen lang nan. Mentnan, lòt pwoblèm ankò, se ke yon moun ki gen dwa pa janm al kay dantis, moun sa l pa janm fè yon pwofilaksi, donk, ti rezidi ki rete yo, ke yo rele tartre nan langaj pa nou, yo chita antre jansiv la e dan. Donk, toutotan y ap antre an pwofondè, gen yon pòch ki vin kreye. Jansiv la, ou gen tandans ke dan yo vle souke. Donk, moun sa w gen dwa menm peze jansiv li, pi sòti. Moun sa, li prezante yon movèz alèn. Donk, sa vle di ke lòske yon moun ou prezante yon movèz alèn oubyen w santi w gen yon moun di w li genyen l, li genyen l, ou sipoze konsilte dantis ou. E dantis ou li menm aprè tout konsiltasyon ke l fin fè, kounye a la si se de li menm sa depann pou li jere sitiyasyon an, l ap jere l. Movèz alèn nan, l ap jere l. E si sa pa depann de li menm, l ap refere w a moun li sipoze refere w la. Mentnan, pou ke yon moun kapab konnen ke èske w gen movèz alèn san ke moun pa di w sa, e premyèman, gen yon teknik ki pi senp. Ou gen dwa pran yon sachè plastik, ou gen dwa gonfle li, ou gen dwa mete yon 7 lit gaz ladan l. Ki gaz? Non, non, ou soufle l. Soufle a. Epi ou fèmen li, ou depoze l yon kote. Aprè sa, ou respire lè nòmal la pandan yon 5 a 6 minit. Epi lè w fin respire l, kounye a la, sa w te mete nan sachè a, ou pran l epi ou ekspire l. Donk la, w ap konnen ki tip de, èske kòmsi movèz a, èske alèn nan li bòn oubyen èske li movèz. Mete men devan bouch ou tou, m pa konn si sa bon. Mete men devan bouch la, li pa fyab, li pa fyab. Mentnan, gon lòt teknik ankò ki fyab, men gen anpil moun ki pa renmen l. Lòt teknik lan, se ke ou gen dwa pran pwanye w, ou gen dwa lave l byen lave. Aprè sa, ou gen dwa pran lang ou, ou pase l sou li, kòmsi ou leche li. Epi ou kite yon ti tan fèt. Epi ou pran sant lan. Depi ou wè ou pran sant lan, li pa santi bon, pa gen diskisyon. Mentnan, nou menm dantis, gen yon seri de aparèy ki pèmèt nou kontwole pou nou gen yon ide de movèz alèn moun nan. Gen sa yo rele alimèt, gen sa yo rele yon lòt ankò aparèy. Donk, lè moun nan, ou fè moun nan pale pou mete devan bouch moun nan. Epi li menm li mezire kantite kò silfire ki degaje, epi de la li di bon, movèz alèn. Ok, doktè, si ke ou ta gen yon zanmi oubyen ou ta renmen avèk yon moun ou yon moun nan vi w ki gen maladi sa, kòman ou kapab abòde sijè sa avè l pou sa pa fwase moun nan oubyen pou moun nan pa pran sa mal? Bon, etan done ke mwen menm mwen se chirijyen dantis, donk apwòch ke kòmsi m ap genyen pou mwen di moun nan konsa ke konsilte dantis li, l ap diferan de nenpòt lòt moun ki pa dantis. Donk mwen m gen dwa di a pase nan klinik mwen, ban m fè yon konsiltasyon pou ou. Ou konprann? E la moun nan p ap gen pwoblèm, gen dwa di vini, ban m fè yon pwofilaksi de woutin pou ou, epi de la, ou tou pwofite trete e jere pwoblèm nan. Mentnan, si ke kòmsi yon moun ou pa dantis, donk fòk ou dakò ke se yon baryè ki pa osi fasil pou travèse pou di moun nan sa. Men si moun nan efektivman li se bon zanmi w, si moun nan se patnè w, ou sipoze di bon, eseye mwen te nan plas moun nan, epi moun nan pa di m sa. Donk ou reziyen w, ou di moun nan sa. Donk kit moun nan pran l mal, kit moun nan pa pran l mal, ba ou gen dwa di moun nan konsa ke a, e dènye tan sa yo m remake kòmsi lòske w ap pale, donk gen ti odè ki degaje, donk m panse ke li ta mye e pou ta konsilte yon chirijyen dantis. Ou pa di plis, epi se fini. Ok. Men kijan ou panse ke ou kapab ede moun nan simonte moman sa lè ke ou fin di l sa? Paske kanmenm l ap deranje l. Bon, ok. M konn resevwa de koup ki konsa. Bon, gen yon premye koup m te resevwa, se ke se mesye a ki te genyen l, madanm nan pa genyen l. Madanm nan just di, bon cheri, an nou al fè yon vizit de woutin kay dantis. Epi yo vini, ba, epi se aprè madanm nan rele m sou kote, li di m konsa ke bon, se di l di mari a sa, men kisa mari a gen, mari a gen alitoz. Donk, li pa di mari a sa dirèkteman, donk li mennen l kay dantis, epi menm lè m rive, m di monchè, men kisa ki pase, w gen alitoz, men kòman n ap jere sa, epi madanm nan ki akonpanye l. Donk, lòske w gen yon moun ou fin di l sa, ou gen dwa Fò moun sa w alèz vrèman. Wi, fò w alèz. Non, fò w alèz, fò w trè, trè, trè alèz ansanm avèk moun nan. Vwala, se sa m panse. Ou pa ka rankontre yon moun nan pa alèz, li pa Non, fò moun nan patnè w, fò moun nan bon patnè w, e se fò moun nan mennaj ou pou di l sa. E lè w fin di l sa, ou gen dwa akonpanye l kay dantis la. Ou gen dwa ale ansanm avèk li nan randevou yo. Ou konprann se son tan w ap kreye, ou kreye l pou li. Epi ou di, a, ban m tou pwofite fè youn tou, ban m fè yon prevansyon tou pou sa pa rive m. Donk lè moun nan wè sa tou, okontrè moun nan ap kontan, moun nan ap apresye sa. M konprann. Men antanke yon dantis, èske w ap aksepte viv avèk yon moun ki fè alitoz? Bon, etan done ke se yon bagay ki ka trete, donk li pa pèmanan, donk se yon bagay kòmsi otomatikman ke w konnen etyoloji a, kote li sòti, ou konnen kòz la, ou ka trete l, m pa t ap gen pwoblèm. M gen dwa kòmsi gen yon mennaj, mwen kontan m ap koze ansanm avèk ou, gen yon alitoz, tankou nenpòt moun nòmal gen dwa pa m fin koze ansanm avèk fi a, ou retire kò w, men menm m ap rete paske mwen m konnen ke se yon bagay ki ka trete. Donk se domèn mwen, m pa t ap gen pwoblèm. Donk tout talè a ou sot ap pale kòmsi gen plizyè kategori, donk tout kategori yo nèt ka trete. Tout kategori yo nèt. Il suffit ke ou konnen etyoloji a. Si pa egzanp se yon pwoblèm estomak k ap ba ou l, donk ou pran medikaman lestomak ou epi w anfòm. Donk, si se nan bouch la ou wè dantis ou, w ap anfòm. Ok, èske maladi sa li pa kontajyez? Kòmsi si ou genyen l epi m anbrase w, èske m p ap pran l? Non, li pa kontajyez. Ok, èske pa yon pwoblèm si de moun ki fè maladi sa viv? Bon, si de moun konsa, ebyen sa m ap di w. Wi, tou lè de fè l. Ok, e sa m ap di w, moun ki genyen l lan trè souvan, li pa konsyan ke li genyen l. Donk, tou lè de moun yo, yo gen dwa genyen l, epi nan lespri pa lòt, se misye ki genyen l, oubyen madanm nan gen dwa di, misye gen dwa di se madanm nan ki genyen l. Men yo tou lè de genyen l. Donk, si yo te chita, yo te pale sa, yo t ap di, enben, jan nou wè la, jan nou pale la, sanble nou tou lè de ki genyen l. Men kòm yo pa pale, kòmsi yo youn yo prezante l, epi yo just kòmsi viv. Men m panse ke kòmsi on koup, fòk gen, kòmsi m ta ka di sa, kòmsi fòk nou alèz. Fòk nou alèz e sa tou m panse tou kòmsi ka di lòt konsa ke bon ou gen movèz alèn, donk se yon fason tou pou montre ke zòt nou youn nou lòt, donk nou alèz ansanm avèk lòt, nou vle bonè pou lòt, ou konprann, nou vle sante pou lòt. Donk li pa yon pwoblèm. Donk men de moun kòmsi ki gen movèz alèn ansanm, donk se yon katastwòf. Non, men èske kòmsi youn p ap agrave pa lòt? Non, pa gen agrave. Men sepandan, si de moun kòmsi ansanm, yo gen alitoz la, bon, e sa gen dwa rive tou yo youn yo pa di lòt sa, donk se de moun ki gen dwa kondane pou yo viv nan. Pou yo viv ansanm avè l. Swa ke se yon lòt zanmi yo ki alèz avè yo, ki vin di yo sa. Ki kapab di yo sa. Egzak. Ok, doktè, yon moun ki gen maladi sa, men li poko ale wè dantis li, men kòman w ka, kisa w ka konseye moun sa lè ke li pral bo avèk swa mari l, mennaj li, fiyanse l, pou ke sa pa deranje lòt moun nan? Oh, se senp, e tout moun fè l, yo itilize l. Donk, li achte yon chewing-gum, yon chewing-gum. Donk, li gen dwa itilize yon bain de bouche, donk, oubyen l achte yon chewing-gum ki pa gen sik, epi ki pou rafrechi alèn nan. Donk, men sa, se kouvri l ap kouvri odè la. Yon ti tan, pou yon ti tan tou. La, pou yon ti tan. Men èske lè ke w genyen l tou, li pa kite yon lòt gou nan bouch ou? Non, piske ou manje, ou pran gou sèl, ou pran gou mayi, donk non. Ok. Ok, talè ou sot ap pale kòmsi lè yon moun t ap dòmi li leve, donk se nòmal pou kòmsi alitoz sa li nòmal. Men kounya yon moun ki deja fè alitoz lan, epi kounya kòmsi li vin dòmi li leve, èske kounya l pa vin double? Epi tou èske ou t ap konseye yon moun petèt li ka gentan marye, donk kounya èske blòk 4 è di maten, bon nou konnen koup yo le pli souvan moman sa yo toujou pwofite l, donk èske kounya moun sa kòmsi èske odè lan pa vin twò twò pi egzajere, epi èske ou t ap konseye koup sa yo sitou anbrase nan moman sa? Koup yo kòmsi yo toujou jwenn yon antant. Pa egzanp, gen moun ki natirèlman, malgre m di n konsa ke moun nan gen dwa dòmi epi leve nan demen maten li prezante yon movèz alèn, gen moun ki pa genyen l tou. Gen moun ki pa genyen l ditou. Men nan pou koup kòmsi ki genyen l lan, yo konn dakò ke si nan maten y ap leve yo gen pou yo fè lanmou, donk lè yo leve kòmsi swa pandan y al pipi a, yo konn tou pwofite bwose bouch yo oubyen yo mete. Vwala, sa se koup tou lè de moun yo konnen ke yo genyen. Yeah, yo tou lè de yo youn kòmsi yo ede lòt, ou konprann? Sa se lè yo genyen l kòmsi nan maten wi, se pa alitoz nòmal la. Donk sa vle di ke yon movèz alèn nòmal nan maten, ou konprann, movèz alèn matinal, donk ou leve, donk ou prezante movèz alèn nan, donk gen moun kòmsi natirèlman bouch yo pa genyen l, donk gen moun tou kòmsi ki genyen l, donk moun ki genyen l lan, donk li gen dwa toujou fè yon pase nan twalèt la, donk si se bwose l bwose, si se yon bain de bouche li souke, epi li rafrechi alèn li, epi li. Men kounya on moun ki te deja genyen kòmsi sa ki anòmal la, èske li pa vin pi agrave lè l dòmi l leve? Wi, bon, men agrave a kòmsi ou pa, se kòmsi si ap toujou menm bagay la, paske ou menm kòmsi k ap pran sant lan, se yon sèl bagay ki nan tèt ou, movèz alèn nan la toujou. Donk ou p ap vrèman kòmsi al nan tan pou al gade entansite, pa, non. Donk koup sa yo, èske w konseye yo anbrase nan lè sa? Koup sa yo kòmsi yo, li preferab, li preferab kòmsi pou yo avan ke kòmsi yo fè, yo antre nan deba seksyèl yo, donk yo ale, ou konprann, yo rafrechi alèn yo, donk lè konsa l ap bay tou, paske bagay sa ka gache yon deba seksyèl. Li ka gache. Doktè, ban nou kèk metòd de prevansyon e tretman ke yon moun ki gen maladi sa kapab fè. Bon, e si m ta bay kòmsi kèk metòd de prevansyon pou yon moun ta evite vin gen movèz alèn, m t ap di ke premyèman se bwose bouch ou epi bwose lang nan tou. itilize sa yo rele fil dantè, epi chak lè w fin manje, si w gen dwa pa ka bwose bouch ou, swivan andwa kote w ye a, bwose pran yon ti dlo nan bouch ou. Ou jete l oubyen? Ou jete l. E padesi tou, ou vizite dantis ou tou lè 6 mwa. Epi dantis ou li menm ap fè rès travay la. Donk la w ap gen yon alèn frèch, pwòp, bon. Ok, e tretman? Donk, kounye a pou tretman an, otomatikman ke w genyen l, ou ale kay dantis ou, dantis ou ap fè tout sa ki nesesè, l ap ba w pat nesesè, l ap ba w ben de bouch nesesè, e l ap fè pwofilaksi pou ou, li gen dwa menm mete w sou medikaman, ou konprann? Donk, swivan kòmsi de sa ki bay movèz alèn nan lakay ou a, epi jiskaske li trete l. Men se de tretman tou ki konn pran 2, 3, 4 mwa menm. Ok doktè, ki konsèy ou ka bay yon moun oubyen yon koup k ap viv sitiyasyon sa a? Konsèy la senp, vizite dantis ou. Dantis ou ap fè tout travay pou ou. Annik leve, ale kay dantis ou, dantis ou l ap asire w de A a Z ke li jere pwoblèm nan. Sèlman ou menm w ap gen sèlman pou w aplike konsèy dantis ou ba ou. Se fini. Ok doktè, men ki kote klinik ou ye, si ke gen yon nimewo ou kab kite pou moun k ap gade emisyon an kapab kontinye swiv ou si ke yo gen kèk maladi sa Pwoblèm. Ok, nimewo telefòn mwen se 32 27 78 15. Epi klinik lan se twazyèm etaj, nimewo 118, ri Sent-Onore. Donk vini, n ap ba w bon sèvis, e si toutfwa tou ou konn yon moun, yon zanmi w ki prezante pwoblèm sa a, donk rele sou nimewo a, epi n ap abòde sijè a ansanm. Nou remèsye tout moun ki t ap swiv show an e n ap toujou di w rete konekte avèk Adlissa pou tout pou pi bèl sijè toujou. Doktè Leroy, si w gon dènye mo w ap di piblik lan, kisa l t ap ye? On moun sou 4 li gen pwoblèm alitoz. Donk on moun ki genyen l, ou pa bezwen gen konpleksite. Vin wè dantis ou, l ap jere w, l ap bon pou ou, l ap bon pou antouraj ou. M remèsye Adlissa Show ki te envite m. Mèsi a ou menm ki te pran tan pou gade videyo sa. Donk a la pwochèn. Pa bliye ou menm ki pako abòne avèk chanèl YouTube Adlissa a, donk li enpòtan pou fè sa, e lè w fin fè sa envite tout fanmi w, zanmi w abòne avèk chanèl YouTube nou an. Rete konekte Adlissa avèk Adlissa tout kote ke se swa sou Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. W ap jwenn nou sou yon sèl non Adlissa. Merci, à la prochaine.